Mesaj sa a, se yon mesaj ki vrèman enpòtan pou tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Yon Ayisyen ki gen cédula, sa nou rele kat elektoral la, mesaj sa se pou ou. Si w ap gade videyo sa ou pa gen cédula, pataje videyo sa, petèt yon Ayisyen parèy ou ki gen cédula kapab wè videyo sa epi l ap aplike tout sa m pral di la yo k ap bon pou li nan ane 2025 lan. Gouvènman dominiken an pran yon desizyon pou retire tout cédula oubyen kat elektoral nan men tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn ki gen yon cédula nan men w oubyen yon kat elektoral dominiken. Men sa yo pral fè pou retire yo nan men Ayisyen. Mwen konnen gen yon pakèt Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn ki gen cédula, men ki pa vrèman fèt an Repiblik Dominikèn tout bon vre. Dèfwa, cédula sa a koute yo 10,000 peso, 15,000 peso, ata 20,000 peso. Sa se yon kout manchèt pou Ayisyen sa kapab rive genyen cédula sa. Se yon pakèt planifikasyon. Men lè gouvènman dominiken an santi sa, li di an 2025 mwen pwal retire cédula sa nan men tout Ayisyen ki pa fèt an Repiblik Dominikèn k ap itilize cédula dominiken. Dèfwa, cédula y ap itilize a, moun nan mouri depi kèk ane epi yo achte cédula sa pou yo itilize. Gouvènman an pran yon gwo desizyon kote cédula k ap gen pou fèt an 2025 lan, y ap mete yon sim ladan. Yon ti sim, se tankou yon kat bank. Sela ve di ke lè w al renouvle cédula sa, y ap gen pou yo poze w yon pakèt kesyon. Kesyon y ap gen pou yo poze w, l ap gen rapò avèk nan ki fanmi ou soti, kòman manman w rele, kòman papa w rele, konbyen frè ak sè ou gen nan fanmiy lan. Y ap gen pou yo mande w nan ki ane ou fèt. Y ap gen pou yo mande w nan ki vil ou fèt. Sela ve di ke tout kesyon sa yo, depi w an difikilte pou w reponn kesyon sa yo, ou se yon moun ki riske pran 10 a 15 an prizon e y ap retire cédula sa nan men w. Sa vle di ke anpil Ayisyen nan moman an la pral pran kòd an Repiblik Dominikèn avèk fo cédula ki nan men yo. Kit se yon avoka ki te fè pwosesis la pou ou pou w gen cédula sa, chache mwayen depi jodi a ou tonbe sou videyo sa e tcheke avoka sa pou l ba w esplikasyon de cédula sa pou w ka konnen de jenerasyon an jenerasyon ki kote cédula sa soti. Sinon, an 2025 depi gen renouvleman cédula ou pa bezwen mete pye. Si w konnen cédula ki nan men w lan se yon kout manchèt li ye, pa mete pye. Apre sa w se yon moun k ap mouri nan prizon. Paske gouvènman dominiken an aktyèlman la, li pa vle wè Ayisyen legal an Repiblik Dominikèn. Depi w gen cédula, ou konnen se yon kout manchèt, pa mete pye nan renouvleman cédula ki pral fèt an 2025 lan. Mwen konnen gen anpil Ayisyen k ap swiv mwen sou paj sa, se youn nan rezon ki fè mwen fè pase mesaj sa. Paske se yon mesaj ki soti andan chanm depite e andan chanm sena an Repiblik Dominikèn. Pataje videyo sa pou chak grenn Ayisyen ki gen cédula oubyen kat elektoral an Repiblik Dominikèn kapab wè videyo sa pou yo pran prekosyon. Yonn veye sou lòt, yonn di lòt.